Hello tout le monde, kòman nou ye? Se Humble Minerva, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Jodi an nou pral fè yon ti chit chat, jan yo rele l lan. Nou pral fè yon ti pale, donk nou pral fè yon ti talk, we are going to talking together. So, nou pral pale de ane 2023, kijan l te ye, e ane 2024 lan, kisa nou ta renmen, kisa mwen ta renmen akonpli, epi ve m pou nou menm tou pou ane 2024 la. Sa ke nou pral pale. Jan ke m te di l lan, nou pral pale de ane 2023, pi de ane 2024 la, yon rezime de ane 2023, tou kou. Avan menm ke mwen fè rezime ane 2023, m ap swete nou ankò yon fwa yon jwaye Nowèl 2023 e yon bòn ane 2024. Pa bliye se Bondye sèlman ki gen kontwòl tout bagay. Remèt ane 2023 nan, remèt ane 2024 la nan men Bondye, pi remèsye l pou ane 2023. Pe enpòt jan ane 2023 te ye pou ou an, remèsye Bondye pou ane 2023, paske li merite remèsiman. Yon ti rezime de ane 2023 pa m nan, kijan l te ye. Pou kòmanse, ane 2023, se ane ke pou tout egzistans mwen, depi ke m konnen m gen lespri, se ane ki te pi di pou mwen, ki te pi tris pou mwen, ki te fè m kriye anpil, ki te sakaje m anpil. Se yon ane ki te vrèman move pou mwen. Se yon ane ki te move, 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 move. Gen kèk pwen ke mwen note nan ane 2023, de kèk bagay ke mwen aprann de ane 2023. Premye sa ke mwen note, ke mwen pa twouve ki te bon nan 2023, se te mwen te pèdi koneksyon ansanm avèk Bondye. Lè m di pèdi koneksyon, sètadi mwen toujou kwè nan Bondye, mwen toujou priye, men mwen pa priye jan m ta sipoze priye. Mwen priye, lè m pral dòmi, mwen pa priye, lè m leve, m pa priye, m jis di Bondye mèsi senpleman. M di Bondye, jounen an bon konsa, epi lè m pral dòmi, m di Bondye nwit lan nan men w, san ke m pa met ajenou pou m priye sa, se te vrèman pa byen. E m gen enpresyon se sa tou ki fè ane 2023 pa t yon bon ane pou mwen. Dezyèmman, se te BMC. BMC is down. BMC se biznis mwen ki se yon store an lin kote mwen vann an gwo, an detay, rad an lin, sètadi mwen achte sou, mwen ka achte pou ou tou, pase nan BMC, gen yon sèvis ki rele BMC Ordering Shipping. Kote ke ou pa gen kat de kredi, ou jis voye sa w bezwen yo epi mwen achte l pou ou. Epi afè w vin jwenn ou Ayiti. So, pou ane 2023 a, se te katastwofik. Se te katastwofik. M pa konn ki mo, ki ekspresyon m te ka itilize pou m te pale kijan BMC vin down, kijan tout, li pa kraze, men se kòmsi l kraze. Paske fason ke l te ye avan, se premye ane ke mwen konnen di tout difikilte sa nan BMC. Tout sa ke mwen fè, mwen chanje estrateji marketing, mwen redwi nan pri, tout sa ke mwen fè, BMC ta still rete down. So, se te vrèman katastwofik, se te tris, men mwen te just di tout sa ki fèt, se volonte Bondye, petèt Bondye vle montre m ke se li ki pou gen kontwòl lan, paske mwen te yon ti jan ralanti. Donk, pou ane 2023, mwen aprann de sa, paske mwen te manke bay Bondye plas li ta sipoze genyen an nan biznis lan. Epi, depresyon. Mwen te di nan kòmansman, ane 2023, se te ane ke mwen te kriye anpil, ke mwen, se ane ki pi move pou mwen, pi move nan tout sans, mwen tonbe an depresyon, mwen kriye anpil, mwen fè anpil vye eksperyans nan ane 2023. Biznis, zanmi, fanmi, donk se te katastwofik, tout sa yo te fè m antre nan depresyon. E m se yon moun mwen pa renmen rakonte moun kisa k ap pase, lè m gon bagay li still rete nan mwen menm. So, ane 2023, se te konsa. Ok. Maladi. Ane 2023, se te ane ke mwen te pran nouvèl de yon maladi ki te tout Ayisyen pè, e pa menm sèlman Ayisyen, tout moun nan mond lan pè maladi sa. E se te ane sa mwen te pran nouvèl maladi sa de yon pwòch fanmi mwen, ki se maladi kansè. Donk, se te vrèman tris, tout sa yo te aji pou w tonbe nan depresyon an tou, ki te fè kriye, ki te fè w tris. Donk, nou pral wè, Anfen, se te yon moman ankò, m pa t gen lajan. M ekri money down. Se te yon moman m pa t gen lajan, tout ti kòb m te ekonomize lòske byen m si t ap byen mache, tout ti kòb sa yo volatilize paske fòk mwen depanse, e moun ki te konn take care nou vin pèdi travay, donk se te ti ekonomi m ki vin pase, donk tout sa m te ekonomize, m ka di a 90 pousan tout nèt ale. Donk pa gen lajan, biznis p ap mache, ekonomi w pase, so se te yon ane konsa. Mwen di anyen pa mache. Ane 2023, m gen enpresyon tout sa m manyolye pou yo ta mache, se si sa te kòmanse mache a 5 pousan pou mwen, sou yon echèl, ok, si l te kòmanse mache sou yon echèl de 1 a 10, li te kòmanse mache a, li te nan 5 lan, si m manyen yon bagay pou l ta rive nan 6 oubyen pou l ta rive nan 9 oubyen pou l ta fon ti monte, li desann a 0. Oubyen li desann a 1 kòm echèl la se te de 1 a 10. Donk se te yon ane anyen ditou pa mache, tout sa m manyen pa mache. M ta di tout sa m manyen vire kont mwen pou ane 2023. So, ke volonte Bondye fèt toujou. Mwen te kriye anpil pou ane 2023 a, e pou ane an anvan l fini, yonn nan bagay ke mwen vle se pou m pa kriye ankò. Mwen te kriye anpil, anpil pou ane 2023 a. Mwen te kriye paske pou anpil bagay ke mwen pa menm vle, mwen pa site nan videyo paske se yon videyo ki pral piblik e mwen fè videyo an yon fason pou tout sa ke m pral swete pou 2024 lan, pou lòske mwen vle di m ap bay vag, pou m kapab regade videyo an epi pou m di fò m kontinye ansanm avèk objektif mwen, ansanm avèk rèv mwen. Epi tou pou demen si Dye ve pou m ka di men kijan ane 2023 mwen te ye paske mwen gen yon liv mwen vle ekri, mwen kòmanse ekri e ke mwen vle ke menm si m ta bliye kèlke choz, lè mwen vle vrèman santre m sou ekri liv lan pou m ka jwenn videyo sa, paske se youn nan pir ane pou mwen e mwen vle ke li rete. Echèk a legzamen. Nan tout egzistans mwen, se pou la premyè fwa ke mwen pa t pase lekòl, mwen te fè mwayèn 4. Bizarman, lòske mwen te pran bilten an, mwen te wè tout nòt yo wouj, pifò nòt yo wouj, se te kèlke nòt ki pa t wouj sèlman. Bon, jan pou sa te afekte m, li pa t afekte m konsa ditou, e jiska mentnan ke volonte Bondye fèt. Paske, imajine w pa pase pou la premyè fwa nan vi w, ou byen konpoze e w estime ke w ap pase egzamen an e ou stil pa pase, w fè mwayèn 4, mwayèn ke w pa, ke m pa abitye fè. Mwen pa t kriye, wi m te tris, m te tris, lè m te rive lakay mwen, m te just di Bondye konsa, depi lè m fik mete pye m lekòl, se ou menm ki toujou ansanm avè m, se ou menm ki toujou fè m pase tout klas mwen san m pa double, m pa kwè pandan m vin nan inivèsite an, ou pral fè nan ane 2023 sa. M kwè nan ou e w ap releve m. Se te jis, mwen te panse peryòd sa, se te jis yon fason pou Bondye te di m ke se li menm ki ap gide m, se li menm ki ban m konesans e san li menm mwen pa anyen. E se te sa m te fè, se te priyè sa m te fè pou Bondye te pase ansanm avè m. Epi pou dènye sesyon an, mwen te pase à la gloire de Dieu. Se te jis montre nou kijan ane 2023 pa t bon pou mwen ditou, ditou, ditou. Epi trayizon. Trayizon pou ane 2023, trayizon nan zanmi, trayizon nan fanmi. M di tout sa m manyen vire kont mwen. Trayizon, n ap kòmanse trayizon nan zanmi. Trayizon nan zanmi, moun ou te ka di ki zanmi oubyen ke mwen m souvan di ke m pa gen zanmi ak moun, men moun ke ou te ka konsidere kòm zanmi oubyen kòm moun ou byen ansanm avèk yo, lè mwen pa pase pa egzanp, pyès moun pa t la, menm moun ki te ouvri bilten an pou mwen an, pa t janm di m yon mo de rekonfò, yon mo di Minerva, m konnen w kapab, Minerva, etidye pi plis, m pa t jwenn sa. Se te yon sèl moun ki te kanpe avè m jiska mentnan k kanpe avè m. Li nan kè m. Donk, m pa t jwenn pyès moun ankò kanpe ansanm avèk mwen kòm etan zanmi ou ta di sa. Okontrè, pafwa m konn santi m mal alèz lè m chita avè yo, y ap pale de lòt etidyan mal, etidyan k pa pase, kòmsi se yon bagay ke etidyan vle volontèman. E se te yon bagay m te toujou di, m p ap janm kritike yon timoun ki pa pase lekòl paske m pa konnen kisa l ap simonte. Depi avan menm ke mwen pa t konnen si m t ap fè yon eksperyans konsa nan vi m pou m pa t pase lekòl, mwen pa t janm, janm vle fè sa, kritike moun ki pa pase. Lè yon moun ap kritike yon timoun, m toujou di yo, nou pa konn pou ki rezon moun nan pa pase, sispann. Si m pa t konn fè sa, franchman, m ta di genlè se sa ki vin tonbe sou mwen menm. Epi, trayizon nan fanmi. Fanmi ou ta di ki ta sipoze la pou ou, yo aprann nouvèl yon pwòch paran malad, yo aprann ke paran, moun k ap take care w pèdi travay. Kòmsi yo te ka la pou ba w yon mo de rekonfò, yon mo de kòman, yon mo, ok, yon soutyen moral. Yo pa t la. Yo pa t la. Okontrè, moun ki te pwòch, moun ki te pwòch a mwen menm nan fanmi m, yo te bloke m. Yo te bloke m sou WhatsApp yo, lè w gen ki pa t bloke m, men lè w ekri yo pa okipe w menm, se pa mande, byen antandi, paske mwen m pa konn mande moun. So, se te tout sa, ok, jiska mentnan, se te tout sa, e m pa regrèt eksperyans 2023, paske eksperyans 2023 aprann mwen lavi, li aprann mwen enpòtans moun, li aprann mwen pou pa konte sou fanmi sèlman, pou konte sou etranje kòm sipò ou. Mwen te gen fanmi, fanmi ki te kanpe avè m, m p ap di se fanmi, men se manman m, se te sèlman de matant mwen yo. Ok? Epi, pou lòt bagay ke mwen aprann pou 2023 a, se zanmi. Mwen pa yon moun ki gen zanmi. Mwen aprann ke m sipoze gen zanmi. E se yon bagay ke m kòmanse travay ladan l pou m ka fè zanmi. Mwen aprann enpòtans zanmi, enpòtans moun. Si w pa gen zanmi, gen de pwoblèm ou rive ladan l, fòk ou gon moun ou ka rele nan telefòn, swa pou konseye w, swa pou soti avè w, pou fè w defoule, swa pou ba w yon soutyen kèlkonk, nenpòt soutyen an. M pa gen zanmi. So, mwen aprann enpòtans zanmi paske moun mwen te panse ke m te ka di ki ta zanmi m yo, yo tout te vire do ban mwen e se te sèl yo menm ke m te ka di m te gen paske sèk mwen te restren. E la, mwen aprann pou mwen vin pi ouvè, paske m se yon entwovèti, mwen aprann pou m vin pi ouvè, pou m ka gen plis zanmi e m kòmanse travay sou sa anpil. M kòmanse travay sou sa. Mentnan, kijan ane 2023 pa w la te ye? Èske li te bon pou ou oubyen èske l te move pou ou? Pe enpòt jan l te ye pou ou an, kwè ke tout sa ki te rive w nan 2023, se te yon enpas ke w t ap pase, se te yon pon li ye pou travèse 2024 lan, pou travèse sa k gen pou vini. Kwè ke se prepare Bondye t ap prepare w pou w kapab resevwa yon lapli de benediksyon e li vle wè èske w ap kapab jere sa k gen pou rive w yo. Se konsa ke mwen pran tout sa yo ki te rive m pou 2023. De janvye a desanm nan la 2023, move, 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 ok? Men mwen just rete konfyant, mwen just kwè nan Bondye, m di ke tout bagay fèt à la gloire de Dieu, ok? Mentnan, kisa m ta renmen pou 2024 la? Gen des afirmasyon pozitif ke mwen ap fè pou ane 2024 la. Genyen ki ap jis ekri nan kaye m ke mwen p ap di, paske sou entènèt ou pa konn kiyès k ap swiv ou, e nan kiyès k ap swiv ou, ou pa konn kiyès ki renmen w e kiyès ki pa renmen w. Gen de bagay ki sipoze rete prive. Sa ke, afimasyon ke mwen vle ki piblik yo, m ap di yo piblik, paske yo p ap vrèman deranje. Premye afimasyon, premye bagay mwen ta renmen pou 2024 lan, se ta gen yon koneksyon ki pi sere ansanm avèk Bondye. Wi. Pou koneksyon mwen pi sere, pou mwen ak Bondye kapab big boss, big partner, pou kòmsi w gon bon zanmi, ou pale avè l tout bagay, epi lè w mande l yon bagay, li ba ou l. Se konsa ke mwen vle relasyon mwen ak Bondye ye. Pou 2024 lan e pou tout lòt ane ki gen pou vini yo. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, mwen vle kontan, mwen vle happiness. Mwen vle kontan, toujou souriyan, toujou kòmsi evite tout sa k ap fè m tris, antre tout sa k ap fè kontan, tout sa k ap met lajwa nan kè mwen. Se sa ke mwen vle pou ane 2024 la. Epi mwen vle ID YouTube. Ou imajine ke mwen monetize chanèl mwen depi nan 3 mwa lè m te fè l. Mwen gen 1 an avè chanèl lan, chanèl lan monetize e m pa janm ka jwenn lèt YouTube lan pou m ka jwenn kòd lan. Mwen ale lapòs, e Sonapi, Sonapi di m non, se pa yo k ap ban mwen l, tandike se yo ki sipoze ban mwen l paske kote m rete an se yo menm ki la. Yo voye m Petyonvil, lè m rive Petyonvil, Petyonvil di m non, se Sonapi k pou ban mwen l paske yo pa nan jiridiksyon oubyen kijan yo di afè yo an. Se Sonapi k pou ban mwen. E jiska mentnan, mwen m se yon moun m pa renmen fè kòve, jiska mentnan m pa genyen. Mwen ap wè èske m ap fè yon dènye pase nan lapòs apre sa, sinon m ap fè yon lòt fason pou m ka jwenn YouTube, lèt YouTube lan, swa m fè l nan lòt peyi, ou dimwens mwen fè l nan yon lòt zòn. Paske se vrèman malonèt. Ok? Mwen vle, sa se youn nan objektif mwen pou ane 2024 lan, pou m konnen m se yon vrè YouTuber, mwen touche kòb YouTube mwen, byen ke m poko rive nan limit pou m touche kòb YouTube, men pou m touche premye kòb YouTube mwen, mwen vle sa pou ane 2024 lan. Epi, money, mwen vle fè money, make money. So, ane 2023 se te yon ane ke mwen pa t manyen lajan ditou. Ane 2024 la, mwen vle manyen lajan. Mwen vle manyen lajan nan tout sans. Nenpòt jan l vire, swa nan biznis, swa nan kolaborasyon, swa moun ban m fè m kado. Mwen vle manyen lajan, mwen vle fè lajan. Make money, nenpòt jan l ye an. Anfèt, nan bon kondisyon, byen antandi. Mwen vle fè lajan, ok? Paske san lajan, ou pa ka fè anyen. Epi, mwen vle love. Se enpòtan. Love lan, li pou zanmi, pou fanmi, pou mennaj, pou nenpòt bagay lan. Lè m pale de love. Love, sètadi antouraj mwen. Mwen vle jwenn lanmou nan antouraj mwen, menm jan tou m ap bay lanmou nan antouraj mwen. Mwen pa vle lanmou an a sans inik, se sèl mwen k ap bay epi m pa resevwa. Paske mwen se yon moun mwen toujou bay, men mwen pa janm resevwa. Mwen vle kanpe sa pou ane 2024 lan. Ou pa ka ban m lanmou, m p ap ba w lanmou. Ou pa ka fè yon bagay pou mwen, m p ap fè l pou ou tou. Se donan, donan, ok? Se donan, donan. Mwen vle jwenn, si m ba w lanmou, pou ban m lanmou. Wi, biznis. Mwen vle pou jwenn de nouvo estrateji pou BMC mache. Tout sèvis nan BMC yo pou yo kab mache. Mwen vle egalman itilize de, mwen kòmanse men mwen poko, nou konnen Ayiti se yon peyi tèt chaje, tout sa w manyen depi se biznis an liy, ou jwenn yon bagay ki pou arete w kanmenm. So mwen vle kòmanse pa itilize lòt stil de biznis ki pa biznis achte pou moun achte avèk kat de kredi sesi sela. Mwen vle itilize, an un mot, m vle fè dropshipping. M wè YouTube mete yon fason ka fè dropshipping, se vrèman ekselan paske m t ap itilize l nan Shopify, men m te gen kèk ti kontrèryete e avè YouTube la m wè se apre anpil esè m reyisi ladan l, men mwen vle pi pwofon ke sa nan dropshipping pou ane 2024 la. E mwen espere m gentan m fè li e mwen espere ke m ap fè li tou. Penpòt m pa gentan. Channel YouTube in English. Se pa yon lòt channel an anglè m pral fè. Mwen wè ke majorite moun k ap swiv mwen, ki gade videyo m, se Ozetazini, Lafrans, Ayiti, avèk lòt peyi ankò. Mwen pa konnen èske se Ayisyen ki ap viv lòt nan Ozetazini, m pa konnen si se Ayisyen k ap viv ansanm, men penpòt, mwen vle swa mwen fè YouTube lan an anglè. Poukisa? Gen anpil rezon pou sa. Premyèman, anglè se yon lang mondyal ke li ye, se yon lang syantifik ke li ye. Si w se yon moun ki ap evolye nan domèn syantifik, ou sipoze pale anglè. E mwen panse ke si chanèl lan an anglè, li ap yon plis pou mwen pou m fè plis efò pou m pale anglè, paske m pa ka fè yon konvèsasyon an anglè de 10 minit. Mwen ka ekri an anglè, mwen ka tande kèlke mo an anglè, men fè yon konvèsasyon, se li ki pi difisil pou mwen. I can't talk in English very well, but I can write, I can hear something, but talking in English, mwen pa kapab byen. And mwen vle practice, practice to be better day by day. I don't know. It's normal to say that. I go that. So, m vle fè, mwen poko konnen èske m ap fè l, paske premyèman chanèl lan te an fransè, 3 mwa, m fin monetize, m travèse chanèl la an kreyòl. Kounye a pou m al travèse l an anglè. M ap reflechi sou sa, men se yon bagay ke mwen vle, mwen vrèman vle l. Si l pa fèt an anglè, swa ke mwen fè yon lòt chanèl an anglè. Men mwen vle pou chanèl sa an anglè, sensèman, paske si l an anglè, l ap pi bon pou mwen nan tout sans. Epi mwen vle friend. Mwen te gentan di l nan bad thing nan 2023, mwen pa gen zanmi. Mwen vle pou 2024 la pou m gen zanmi. Pou m gen anpil zanmi. Se pa zanmi pou zanmi, men zanmi ki vle di zanmi. Zanmi si w gen yon pwoblèm, ou di l. Ou pa menm bezwen di l, depi nan ekspresyon vizaj ou, depi nan fason ou, li gentan wè ke ou gen pwoblèm e ki kanpe avèk ou tough. Donk mwen vle gen zanmi e se bon zanmi ke mwen vle. I need new friend and good friend too. For 2024. Mwen vle good friend. So, pou sa, mwen kòmanse travay sou li. Mwen kòmanse, mwen enskri nan de aplikasyon, sou de sit, kote ke mwen pa vle sèlman zanmi ayisyen, mwen vle tout sòt de zanmi etranje pou m practice more in English, pou m practice more in French, an kreyòl, nan tout lòt lang, mwen vle gen zanmi. Mwen vle gen zanmi, yon sipò kanmenm, ou ka gen pwoblèm, ou rele, ou di, "Hello, I have tel pwoblèm," epi moun nan di, "Don't worry, don't worry." Epi, li ba w konsèy, yon sipò moral, yon sipò ekonomik, Tout bagay sa yo, so, sòti. M se yon moun pou laj mwen, mwen poko janm sòti al nan pwogram, pou ta di yon atis ap vin jwe m pral sòti, oubyen pou m sòti m al nan yon bar, yon klèb, kèlke. Wi, mwen konn al nan restoran, men pou ane 2024 lan, mwen vle sòti. Sòti, mwen sòti m al nan pwogram, yon atis ap vin jwe, m al nan pwogram. M al divèti m. Mwen vle sòti, swa m al fè vizit touris lokal, whatever sa l ye an, mwen vle sòti. Pou m sòti nan zòn de konfò mwen, pou m sòti. Paske tout sa yo, mwen panse ap kontribye pou mwen menm pou yo mete ane 2024 lan happy, pou yo fè de ane 2024 lan yon bon ane pou mwen, yon ane ki ap happiness. Epi, mwen vle pou 2024 lan osi, mwen konnen vrè, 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 vrè lanmou an. Lòske m pale de vrè, vrè lanmou an, m pa pale de lanmou paran, ni tou m pa pale de yon lanmou fanm a gason ki fake. Kòmsi moun nan ap di w ke li renmen w, epi devan w li di w li renmen w, dèyè w li di yon lòt bagay. Se sa k fè mwen di vrè, vrè, vrè lanmou an. Mwen vle konnen li, fè konesans ansanm avèk li. So, se te tout sa yo ke mwen ka pataje ansanm avèk nou kòm afirmatif, kòm bagay ke mwen bezwen pou ane 2024 la. Pou ane 2024 la, m deja konnen kòmansman ane 2024 la p ap yon kòmansman ki ase fasil pou mwen, paske se yon ane ki pral mande m pou m fè anpil travay, travay pou m challenge tèt mwen chak jou, paske mwen pral nan staj, mwen pa konnen èske m ap gen tan pou m fè videyo, e sa k fè mwen pre-anrejistre yon pakèt videyo mete la, mete sou chanèl la. Mwen pa konnen èske m ap gen tan, e mwen vle fè yon pakèt bagay pandan m nan staj la. Se sa k fè mwen di ke kòmansman p ap fasil pou mwen, fòk mwen challenge tèt mwen. E mwen espere ke m ap reyisi, paske m se yon moun, depi m vle, aprè Bondye nan syèl lan, fòk mwen fè li. E mwen vle ke pou Bondye ban mwen pasaj pou tout sa mwen kapab mache pou ane 2024 la. Epi lòt bagay ke mwen pa ekri ke mwen vle fè, mwen vle retire tout ond negatif, tout ond nefas sou wout mwen, tout vye enèji negatif, mwen vle retire yo sou wout mwen. Depi w se yon moun, ou renmen pale moun mal, ou renmen kritike moun, ou renmen viv pou moun, ou renmen bay koze moun enpòtans, ou kòmsi ou pa yon moun ki pozitif, ou pa yon moun ki gen yon moral ki wo, ou pa yon moun ki konsantre w sou vi w, ou pa yon moun ki anbisye dan le sans ke ki vle ou te nan nivo sa jodi a, demen ou vle nan nivo sa, mwen vle retire tout jan de moun sa yo sou wout mwen. Paske se youn nan bagay ki fè ane 2023 mwen tris tou. Si m te gen jan de moun ki te gen yon enèji pozitif toujou, kòmsi ki moun ki de dinamik, mwen panse ke lè m down, moun nan t ap pran m, li t ap chofe m, epi li t ap fè m move. Ou konprann? So, tout sa yo mwen vle retire yo. Epi, mwen vle travay plis sou timidite mwen. Paske mwen vle vin pi confident nan tèt mwen, travay plis sou timidite mwen, yon fason pou mwen vann moun ke mwen ye an. Paske m se yon moun mwen renmen bay konsèy depi m piti. Mwen te konn ekri de konsèy sou Facebook avan m te vin kanpe. Mwen renmen bay konsèy. E mwen vle, pou m ka fè videyo mwen vle fè yo, fòk mwen pi confident nan tèt mwen, fòk mwen kite timidite, fòk mwen travay plis nan tèt mwen. Se sa k fè, li bon lè m fè videyo kote se mwen k ap pale, olye se imaj mwen pran m ap pale, m mete vokal. So mwen vle sa. Epi, ki lòt bagay ke mwen vle? Mwen vle fè premye, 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 premye 3 pwen de sispansyon mwen. Paske mwen te mete l pou ane 2023 ke m te vle fè l, malerezman ane 2023 pa t byen pou mwen, pa t bon pou mwen, m pa t ka fè l, dayè tout kòb mwen te pase. Men pou ane 2024 lan, se si ke mwen vle fè l e m kwè Bondye ap pèmèt ke mwen fè l. Nan non Jezi, m ap fè l a la glwa de Dye. Mwen vle fè l vrèman, vrèman, vrèman. Yon bagay ankò ke mwen te vle pou ane 2023 ki pa t fèt, se te pou anivèsè mwen, mwen te vle fete l yon fason ki te ekstraòdinè. Malerezman, m pa t fete l jan m te vle fete l la akoz de pwoblèm maladi. Se pa menm biznis lan ki te down ki fè sa, akoz de pwoblèm maladi, m pa t ka fete l. So, pou ane 2024 la, mwen vle fete anivèsè mwen jan ke mwen te vle fete l 2023 ke mwen pa t fete l lan. E tout sa ke mwen te vle pou 2023 lè m t ap gen laj ke m t ap gen an, mwen vle pou ane 2024 la, mwen fè yo, mwen reyisi a la gloire de Dieu. E mwen kwè nan sa ke Bondye ap fè m reyisi tout sa ke mwen vle fè pou 2024 la. Ebyen, se tout sa ke mwen pote, mwen pwononse kòm afirmatif ke mwen vle reyalize e ke mwen kwè nan non Bondye ki gen tout pouvwa m ap reyalize pou ane 2024 la. E ou menm tou, mwen swete ke ou reyalize tout sa ke w te anvi reyalize pou 2023 oubyen pou 2022, pou lòt ane ki te dèyè, ki te pase yo, ke w pa t gen chans reyalize, ke pou ane 2024 lan, ou reyalize yo nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Yon lòt bagay ki ka ede nou, paske bagay sa te ede m, se ekri tout sa w ta anvi genyen, tout sa w vle reyalize, e tout sa k te fè w mal. Yon fason pou nou ka mye konnen tèt nou, yon fason pou nou kapab sonje tout sa ke nou vle, menm lè ke nou ta rive nan yon moman nou vle abandone. E lè nou ale nan kaye an kote nou te ekri l lan, n ap wè tout sa ke nou te di tèt nou. Epi n ap bay dèyè nou de tap, n ap di, come on, ann ale, an nou fè l. Mieux vaut nou fè l, nou eseye, se eseye a, e rive n pa rive, olye ke nou pa eseye epi nou regrèt, ok? So, m pa konnen kisa pou m di nou ankò pou 2020, kòm swè, aprè ke mwen swete tout bon bagay yo pou nou, epi randevou pou byento pou yon lòt videyo.